mwen 12 desanm, ou di m bòn fèt 8 desanm, epi se mwen k gratè a, pa vre? Se mwen k gratè a. Ou son pur gratè santi fò. W ap dòmi kay moun. M pa, yo, m pa, ou gen kay, Fredly? Ki kote w dòmi, baby, au juste, like, lè w Etazini, ki kote w dòmi egzakteman? Ki kote w dòmi? Kote w resevwa lèt? Ou resevwa lèt? Pa fè m sa, man. We built different, men m avè w. Nou p ap janm menm bagay la. Gratè santi fò, nou p ap janm menm bagay la. So rat. Poukisa on gratè toujou fache lè yo rele l gratè? At the end of the day, Fredly Jean Baptiste, ou son gratè. Tout moun konn sa. Everybody knows that. Ou antre nan DM mwen, ou te vle fè entèvyou avè m. Epi se mwen k gratè a, pa vre? W ap di m koukou. Sèl koukou k ap rete. Coucou, ça va? Comment vas-tu? Wi, paske m ap gade wè zanmi m nan rele lòt zanmi l lan ki lòt bò a, li fè tete l, li fè vant li, apre sa l bouche de twa tenten nan dèyè l. Alò, te bò bouda l. E mis lan, mis lan k ap mare tete l, li mare tete l a yon sèvyèt pou l ka ede l benyen, se mis lan k ap ba l sipò. Paske l poko ka fè efò pou mechan sa yo pran, kounye a nou menm pou nou pran tifi a pou n al fè l monte avyon. E pa mechan l mechan? Fredly pran 2500 dola nan men DJ Enpav. DJ Enpav. Oh, moun sa yo pa moun baz. Moun sa yo pap sipòte manzè vre yo pa renmen l se it avèk lajan yap chèche. Lè fini Fedna sipoze gon konseye Fedna sipoze gon bon moun pou ap bal konsèy. Ki konsèy? Ki konsèy? Son bann moun kap defann grenn lajan ki dèyè manzè. Premyèman, manadjè Fedna e Fredly Jean Baptiste viza misye ekspire. Viza misye ekspire. Sa vle di ke li pa ka travay, li pa ka fè anyen nan peyi. On viza jounalis ki te nan men BS te ba li, li ekspire. Si Fedna pa antre isi pou l fè ti pwogram, kote misye ap gen lajan pou l manje, pou l peye kay? E sa k fè m di w pran 2500 dola nan men DJ Enpav, tout moun konn DJ Enpav nan Delaware, epi nou al fè Fedna fòse manzè vini baz. Ou wè videyo sa w sot poste a, m santi bagay la ap tranche m nan vant mwen, tout san m tresayi wi. Gad vizaj manzè pou wè, w ap wè l ap Fi a pa ka kanpe. Li pa ka kanpe. Vizaj li make doulè, sa vle di doulè a nan kò l. Nan kò l wi. Sa se mechanste. Tout lè l nan studio a, ou wè l ap manje, l ap manje tout foto manzè pou wè baz. Manzè pa ka, manzè pa ka griyen dan, manzè pa ka kontan baz. Tout foto l lèd, w ap wè. Non, li pa kontan non. W ap wè doulè nan figi manzè. Oh, moun yo mechan baz. Si yo mechan. Yo mechan. Kè m fè m mal wi, franchman premye fwa kè m fè m mal pou li, kè m fè m mal. Non, lè m ba yo enfo, yo pa kwè, yo di manti, gade vant Fednaelle pou wè, gade vizaj li. Manzè prèske kriye nan tout foto nan video l fè a Fredly. Jan Fednaelle renmen kriye m kontan l. Epi tou banm di w, w ap gade y ap di konsa nan ti video a l ap fè a, lè yo fin desann oh Fredly ap di oh nou la, yo Philadelphia konsa, kounya lè l vire kamera sou manzè, ou wè manzè pa menm anvi pale menm, depi nan video sa m tris wi, lè annik vire kamera sou tifi a, tifi a pa menm anvi pale menm, yow bagay la fè m mal wi m p ap ba w manti menm, bagay la fè m mal. M di w sa, DJ Enpav, bon, nou ka panse kaka m ap pale, banm tag, banm al chache DJ Enpav m tag li la, nou ka panse kaka m ap pale. Bon, mwen toujou kwè nan pawòl ou wi Fada. Moun yo mechan baz. Kot DJ Toujou kwè nan pawòl ou. Misye pa la. M panse misye ta sou United Judgment. Fedna kase wi li gon tristès nan kòl. Wè li menm tag DJ Enpav la. Depi misye ta vin nan live la, depi misye ta vin nan live la, depi misye ta vin nan live la, pran misye nan live. Tout zo koul soti. Manzè gon tristès nan kòl. A yon ti apre 2 mwa kè manzè a kontan men manzè pa gen lajwa. Menm tag DJ Enpav la. Depi misye moute live la fèl moute pou m wè si manti misye pa bay Fredly 2500 dola. Kounya Fredly kòmanse manje nan kòb lan, l oblije fòse Fednaelle vin nan gala. Klè sou sa baz. Pikaya e vre wi pikaya non mwen bay la e ti figil nan video kada sot poste a wè ou te mèt te dyab bagay sa paka pa fè w mal paske ou wè figil make kòmsi ou konn wè yon moun ki prèske mouri tout sanm tresayi wi. 2500 dola DJ Enpav bay Fredly, Fredly kòmanse manje li Miami la, li fòse manzè vin nan Wè, m gon dam, m gon dam ki te fè sezaryèn aprè 5 an li ansent, vant li ap moute, Doulè an still toujou ap panike l. Kote li te. W ap wè manzè moute la, l ap li ap fè sezaryèn, epi l al refè vant li ankò, epi tou pou nou pran l, li poko menm geri pou nou mete l. Non, li poko geri baz. M kwè nan sa m di w lan baz. Li vwayaje san abdomino bende an. Sa vle di pa gon bagay ki ba l sipò nan vant li. W ap wè l nan live lan, l ap fè cheve l, w ap wè l ap manyen ti vant li. Moun yo konnen manzè pa anfòm. Yo konnen, w ap wè y ap voye ti foto, se y ap voye ti kè pou manzè. Yo wè manzè nan doulè. W ap wè l pa ka pale byen, w ap wè figi l. Sa vle di se fòse yo fòse manzè vini. E m di w sa, manzè te sipoze rete la pou l ale Boston, e kay Maya, le 9, li genlè pral oblije retounen back Ayiti pou l retounen back isi ankò. Bonjour, bonjour. Pou l retounen ankò, aprè sa pou l retounen moute avyon ankò? Bonjour chérie. Nou fè m kontan, ou konn sa k fè sa? M pa t panse n te renmen Fednaelle. Nou ka nan bif avè l men m still wè nou renmen l. Sa fè m plezi. Si l mouri kote n pral jwenn pou n fè zen yo? Si l mouri m pa mouri, nou ka mouri pou zen nou. Malgre m wè m poste yè, m t al wè l, m wè nou m poste m renmen l, malgre m wè anpil moun ap joure sa pa vrèman deranje m. Men m vrèman kontan sa. Ban m di w, wè mwen m a pitit mwen an, nou chak nan yon kan men sa pa vrèman deranje m. M wè ti M al yon kote, ya, m al yon, se gade m gade mwen wè. E sa k rele chwa baz, ou fè chwa, timoun nan fè chwa l, ou pa ka fòse l nan moun. Kòman? Mwen menm depi m ap pase avèk foto Fedna, tifi m nan toujou ap di konsa, manman men Fedna, men Fedna, èske m ka bat li? Se pwomotè ki te envite m. Ou wè m ta pral èpòt la, m te gen yon ti kontra rete, m pa t ale. Kounye a la, li envite m nan bagay la, li rele m, li di m konsa, m pa konn si l t ap teste m tou. Èske m abitye epav? Non, Djoumy, m tag li, w ap wè l sou bagay mwen an, nan foto yo. Kounye a la, li di m konsa, li di m konsa, èske w ka al dèyè Fed, ka ale èpòt la tou? M di m pa gen pwoblèm, a vle di pou li, li panse m ta pral di non. M di non, m pa gen pwoblèm pou ale, m te vin gen yon ti kontrarite m pa ale. Se pandan m al yon kote m wè kat la, l vin voye kat la ban mwen, Janet wè kat la, l di, manmi, manmi, fè m sa kòm kado manmi, m bezwen wè Fedou, manmi, m bezwen. M di, ok, m ap gade si m ka ale. Lè m gade vre dayè tou, m pa t al nan pwogram nan paske mwen te vin gon ka lanmò, kè m pa kontan, mwen jis mennen Jani al wè l, li di m fò l pote yon kado pou li, e lè nou wè bagay lan, Fednel tèlman renmen l, li tèlman kontan, sa fè m plezi. Malgre m wè yon seri de moun fache, bon, m tèlman fyè, Bon moun ki te voye, ok, se ou moun nan te voye ban mwen, l te di konsa e kwè e fanatik Dye nou ye, li wè ou post bagay sou li. Byen si, pitit, timoun nan tèlman rele anmwey anndan lè li wè se kado sa Jani pote, paske m wè tout moun pote flè, Jani nèk di m men sa l vle pote, wè Jani fè akwostichi pou kont li, li nèk bay mennen l al fè l vrèman li pote, paske m wè pou mwen se kado sa m wè l te vrèman satisfè, m pa konn pou lòt sa l jwenn yo. Paske, bon m di nou, ou wè lè m rive anndan mwen wè l pa byen. Franchman m santi kè m ap rache, m santi gon, m santi l gon ti doulè. Ou wè si m te nan plas li mwen m pa t ap vini. Li pa ka pa vini. Men sa ki pase. Men sa ki pase. Men sa ki pase. Bon mezanmi, ban m di nou, ban m di nou, kò pa fèt. Fedna gen apèn 3 zan depi l fè yon sezaryèn. Mezanmi. Anyen pou l koupe kò l ankò. Hein? Men sa k pase, m di nou, mwen pale. Sa pa pran bon 1 an li retounen nan feyton. Son moun ki gen lanbisyon li ye, li retounen nan feyton. Men sa k pase, w ap wè, ou sonje lè manzè yo t ap pede poste foto pitit li, li fè konnen swa l fè depresyon, li pè nèt lan, li pa vle moute sou nèt lan, manti lè yo t ap di e kouraj Fednaelle, se kò l li t al refè. So, men sa k pase, m pa la, m pa la Vani. Li vrèman plat vrèman, li vrèman bagay, sa fèt men li poko byen. Vani rete Maryland, Vani di konsa Fredly pran 2500 dola nan men DJ Epav pou Fednaelle vin jwe. Misye kòmanse ap manje kòb lan Miami, kounya li fòse Fednaelle vini. Se fòse yo fòse manzè vini. Li pako anfòm. E m di sa, lè manzè ap fòme. Li ap mache avèl pou lal monte sèn nan. Epi sak bèl la fi a avèk on talon men mache malerèz la. Li pa anfòm. Mwen menm wè l anfas. Pa gen moun ki kwè. Se konsa yo pa vle. Talon ba la fèl pi gouye toujou. Li pa bon menm pa pral di sa menm mwen menm wèl pa anfòm vizaj li bò li pa anfòm. Ah m tou panse nan gwo doulè yè swa yo ekrim la panse nan gwo doulè. Wi li gen doulè a vre lè fini depi wap depi sou vizaj li wap wèl pa gen ti doulè li gen gwo doulè gwo doulè li gen paske vizaj li bay sa. E manzè te sipoze manzè te sipoze tounen 28 m kwè 28 an ki 28 fòm ta al tcheke ankò 28 nan mwa kap vini an li sipoze tounen pou l al fè jarèt li tankou Koko wè dèyè pyel lan sipoze retire yo tou. Ebyen ok Elena m pral nan kòw talè map vini humm. Antouka. Ou wè m tag moun ki bay Fredly kòb lan 2500 dola yo ba li kounya Fredly kòmanse manje nan kòb lan li fòse Fednaelle vini lè mis lè Fednaelle ap vini isi li fèk sot sou kabann lopital li pat menm ka peye 79 dola pou yon masaj li te pran Sendomeng Planèt Enfo fè kèt pou li pou achte tikè pou li epi pou yo ka peye masaj lan. Okipe moun k ap di konspirasyon milyonè. Ou konn tout enfo nèt. Men poko kada, ou gen telefòn ou pirate. Wi, operasyon milyonè a, se te bagay li te ka bay kòb pou a, se te bagay li fè kò a. Pase manzè sipoze fè masaj. M di w sa, manzè ap tounen Ayiti le 3 la. Pou okipe m tande y ap di w manzè pral Boston le 9. Li difisil wi pou l al le 9. L ap oblije tounen Ayiti pou l retounen back. Pase se yon tikè ale retou yo ba li la. E manzè pa menm desann e ki bò manzè desann? E Philadelphia, m pa sonje kote l desann nan but manzè pa desann Delaware. Delaware l ye mezanmi. Non, li Delaware kounye a men manzè pase swa Philadelphia oubyen Maryland. Maryland tou pre Seaford? Non, li yo pa, yo li pa vrèman pre. Kot Maryland, ant Maryland avèk Delaware. Yo prale jodi. Maryland avèk Delaware li inè, prèske 2 zè. Ou konn ki, talè, ou konn ki pwoblèm mwen gen ansanm avè nou, Valérie? Nou gen pwoblèm ansanm avèk verite. Kiyès moun ou wè k ap ri nan bagay Fedna la? Pa gen moun k ap ri mezanmi. Moun ap fè opinyon. Paske sa, fanatik sa yo twò E menm si nou t ap ri, e menm si nou t ap ri. Fanatik sa yo twò menm si nou t ap ri. Sal sa yo non, poukisa ou pa ka fè rezonman? Menm si nou t ap ri. Yon pil ansyen bolich ki ap swiv, pa ka fè analiz. Kounya, pou nou, menm si nou t ap ri, kounya n ap di n ap ri nan malè l, e kwè lè nou te di Fedna refè kò l lan nou te di manti. Kounya n ap ri nan malè l? Kontinye di manti. M sot wè on fanatik Fedna sou TikTok ki di konsa, oh, e pou 50 mil peso wi Fedna refè vant li. Kouman fè nou t ap anmerde mouda Jenny? Jenny li menm e pa t pou lajan l te fè pa sa l te fè yo. Okipe yo, yo poko, yo poko E la m chanje t ap tann yo a wi. Diskou a chanje e la m t ap tann yo an. Non, e mwen k t ap bay manti, Fedna pa refè kò l. Lè Fedna al refè kò l, m ap di l ankò. E m di nou sa, Fedna gon nèg la Miami, miskè l ap chache pou li, pou l ba l rezidans. Ke Bondye, Lari al lave ke Bondye deyò pran tande. lavi. M di nou sèlman, sonje m di nou se pa mwen k live, se pa dwèt mwen k live, se pa mwen k ap pale a. Ayayay mwen foure m Epi nan nou pa zen ap bezwen bonjou. pa nan reponn, pa nan bagay moun. Sof ke moun yo mal panse bagay, yo panse moun rayi moun. Moun pa rayi moun vre, ou jis gon moun w ap sipòte ou renmen. Aprè sa defwa moun yo toujou prè pou joure. Kijan w sipòte yon moun ou renmen? Ou gade afè l, ou pataje afè l, se konsa w renmen l. Tankou mwen m la difè ke moun nan nèt wè foto, gentan oh ou trayi Jenny. Pandan se tan konnen nou pa konnen dat m ap pale a moun sa yo. Tankou jan nou aji, jan nou aji kòmsi Jenny pral fache avè m, son pral fache avè m. M pale a moun sa yo kòmsi nou konn, moun sa yo, yo pa byen avè m sèlman nou se yon fanmi. A vle di nou pa bezwen fè emosyon la pou foto.